E nou salye tout 15 Covid yo k ap swiv nou. E se yon onè, yon privilèj maten an nou genyen pou nou kapab fè yon ti pale sou diferan mezi ke nou pran pou pèmèt ke nou kapab asire sekirite tout moun k ap viv anndan komin Kenskòf. Antanke premye sitwayen komin Kenskòf e daprè dekrè 2006 la ki fè de nou le président du conseil de sécurité communale, nou travay de konsè avèk lapolis, avèk lajistis, avèk kazèk, azèk, delege de vil, reprezantan sektè prive, reprezantan òganizasyon k ap travay anndan komin nan, ki fòme konsèy de sekirite kominal la. E nou reyini 2 fwa pa mwa pou pèmèt ke nou evalye sitiyasyon sekiritè anndan komin Kenskòf. E anndan rankont sa yo, nou toujou soti avèk de rezolisyon, avèk de desizyon, e pou pèmèt ke nou asire sekirite tout moun k ap viv anndan komin nan. E se devwa nou pou nou travay. E aktyèlman nou deja enstale konsèy de sekirite anndan seksyon kominal Bongar, de konsè avèk kazèk la. E n ap enplemante konsèy de sekirite seksyon kominal o nivo de Gran Fon ansanm avèk kazèk la, azèk yo tou. E o nivo Nouvèl Tourèn n ap enplemante estrikti sa tou pou pèmèt ke ansanm nou reflechi pou n travay pou kenbe komin nou, pou n kenbe seksyon kominal yo an sekirite. E se konsa, e pa rapò avèk sitiyasyon sekirite a k ap bay pwoblèm anndan peyi a de jou an jou, Meri Kenskòf de konsè avèk lapolis, avèk lèzotorite jidisyè, nou pran tout yon seri de mezi pou pèmèt ke nou kapab frennen ensekirite k ap fè lagè anndan peyi a, pou l pa afekte komin Kenskòf. Youn nan desizyon nou pran, nou konnen akoz de ensekirite a gen anpil moun k ap kite zòn yo, k ap chèche kote pou yo pran refij. Konsa, de konsè avèk lapolis, nou mete yon nòt deyò kote ke nou enfòme tout moun k ap gen pou resevwa moun lakay yo, tout moun k ap gen pou lwe moun kay, tout moun k ap gen pou pèmèt ke k ap fè aktivite otèl, ki gen otèl k ap resevwa moun, pou pèmèt ke yo kapab pase nan meri a, paske nou gen yon fichye ke nou prepare pou sa, pou ba nou enfòmasyon sou moun y ap resevwa yo, non yo, nimewo nif yo, nimewo kat elektoral yo, nimewo paspò yo, poukwa pa, ki kote yo soti pou pèmèt ke de konsè a lapolis, a lajistis, nou skrine yo pou nou pa akeyi move grenn anndan komin nan. Non sèlman sa, nou voye yon nòt tou pou pèmèt ke nou anonse tout moun ki gen kay abandone, ki gen mezon ki pa frekante yo, pou pèmèt ke yo pase nan meri a nan yon delè ki pa twò lwen pou vin fè deklarasyon, pou yo mete gadyen ladan yo, paske nou kòmanse yon resansman de tout kay sa yo avèk lajistis. E depi nou pa jwenn gadyen nan kay la, e depi nou jwenn gadyen an tou, li pa ka ba nou enfòmasyon, n ap apoze sele sou kay sa a pou pèmèt ke kay sa yo pa sèvi kach kach pou bandi.